Gade gwosè on koze, Letènèl. Ayisyen, tande. Hey! On manman pitit ki fèk move nan apatman. Gon moun ki ret anba l. Moun nan vin frape nan pòt li, l di l, demen si Dye ve se fèt pitit gason m nan, èske w ka vini nan fèt pitit mwen an avèk pitit ou an, paske m gon pitit ki gen menm laj a pitit ou a. Madanm nan di wi. But lè l leve demen maten, jou fèt la, li tande mizik anba, paske moun nan se anba l, moun nan di l rete. Gwo mizik anba, li menm l ap fè travay, li di l a ale pita. Videyo ap long, pran chèz ou pou w chita, paske se bagay tout manman pitit dwe konnen. Kounya la, l ap klin, li tande pòt li ap frape. Lè l al ouvè l, wè se manman moun ki ret anba a. Moun ki ret anba a ki vini, li di konsa, fèt la kòmanse, ou pa vini, ou pa voye pitit ou an. Li di non, m ap klin, m ap netwaye. Lè m fin netwaye, m ap vini ansanm ak pitit mwen an. Moun nan di l, o, pa bezwen tann lè w fin netwaye, voye pitit la. Madanm nan voye pitit la. Lè l fin netwaye, li desann l al frape pòt la. But still gen mizik anba wi, pa gen moun ki ouvè pòt la. So l di, ah, maybe yo nan fèt la, yo pa tande, li monte back lakay li. Mwen menm, m pa t ap janm fè bagay konsa. Kounya la, lè mari l sot travay, mari l di, kote pitit mwen? Li di, pitit la nan fèt la. Li mari a di, ebyen ann ale non, al nan fèt la. Mari an frape pòt la, pa gen moun ki ouvè. Kounya mari a di, sa pa nòmal, rele lapolis. Nou konnen lè yo rele lapolis, lapolis vini, yo fòse pòt, yo rantre. Apatman clean, pa janm gen moun ki rete nan apatman. Se on moun ki vini, l met on ti bagay deyò a k ap jwe mizik pou moun yo konnen gen party deyò a, pa gen party. Lè moun yo ap fouye apatman, lè yo rantre nan sal de ben an, yo vini, yo jwenn pitit mouri frèt. Nou konn sa moun yo fè? Yo ouvè vant pitit moun yo. Yo pran tout ògàn pitit moun yo. Y ale, pitit mouri. So, mezanmi ayisyen, nou pa sou moun. Pa voye pitit nou nan fèt san nou pa la. Hey! M ale pataje mesaj sa, paske tout manman pitit ayisyen, m konnen ayisyen kòmanse vin sou moun anpil nan lari a. Pa fè bagay konsa.